Waw! Gade kòman demwazèl la imilye manman l devan mennaj li, devan zanmi l yo. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, rete gade l ansanm avè m. Ou p ap regrèt. Pa bliye kite yon like sou videyo sa. E si ou nouvo sou paj la tou, tou pwofite abòne avèk nou. La n ap gade se yon staff, yon gwoup de travay ki sot travay ansanm. N ap gade Shama avèk mennaj li ki se Exo. E la se Kendji ansanm avèk mennaj li ki se Matouz. E la n ap gade Bòsda ansanm avèk mennaj li ki se Chloé. E answit Michelson ansanm avèk mennaj li ki se Sara. Donk la, Shama ki rive lakay li, li bay mennaj li akolad, li bay respè avèk tout zanmi l yo, aprè pou l rantre lakay li. Dam sa ki se Chachou, se manman Shama. Jan n ap gade sa, n ap wè Shama ki pase sou li, li rantre lakay li san li pa menm salye l menm. E la manman an k ap souke tèt li, k ap leve men l anlè, paske pwòp pitit fi l ap aji nan fason sa. Mesye sa se Ton Kajou. Ton Kajou ya bouki. N ap gade la, dabitid li toujou vin achte nan men Chachou ki se manman Chama. Men misye souvan achte kredi, li pa janm vle peye dèt li. Jodi a li vini devan Chachou, li vin mande kredi yon lòt fwa ankò, l ap mande achte. Men Chachou k ap di, kote kòb ou? Pou lajan ou dwe m, ou pa janm peye m, jodi a ou vin ankò, ou vini ou vin mande m kredi ankò. N ap gade Ton Kajou k ap di, mezanmi se yon dènye fwa, paske m poko pran anyen la, m grangou, wè sa w ka fè pou mwen madanm. Chachou ki kontinye ap gade l, l ap plenyen, l ap di, ou konnen se avèk komès la, konpè m. Ou konnen byen se avèk ti komès la pou m peye lekòl, pou m peye yon seri de bagay pou pitit fi m nan. Ou pa ka vini pou kraze l nan men m konsa. N ap gade Ton Kajou k ap sipliye l. Bagay yo pa bon tout kote. Ton Kajou di l, wè si w ka jere m ti bagay la, silvouplè, pou m ka ale, paske m pa bon menm la. E se konsa, Chachou te antre nan pèn li, li ba li. Jan nou ka remake sa, sa se gwoup de travay la, yon lòt fwa ankò k ap sot travay. Men se konsa yo te vin kwaze sou wout la yon dam k ap vann, ki se manman Chama. N ap gade manman Chama ki rele l, li di, epa w pase sou mwen w pa rele m. Men Chama ki te di ke li pa t konn dam nan. E mennaj Chama ki di, men piske w pa konnen l, ann ale. Men yonn nan medam yo ki te twouve dam nan twò saj, te deside pou yo fè dam nan vann. E n ap gade la, yo chak la deside achte yon bagay nan men dam nan. Men nou ka gade, nou wè Chama ki pa twò kontan, li pa twò alèz, paske an li menm, li konnen se manman l. E n ap gade manman an la ki toujou santi l pa alèz, paske Chama stil toujou ap imilye l. Donk, n ap gade staff la ki kontinye lawout, y ap mache. Apre sa, Chama ki rive lakay li pou l rantre. Li pa menm di orevwa avèk zanmi l yo, li just rantre. Gen youn nan zanmi l yo ki pran lapawòl, di, a, nou pa konprann Chama menm non la. Depi aprè dam nan te fin rele l, li di ke li pa konn dam nan, remake ke li tris, li pa alèz, fòk nou ta konnen sa k pase. Nou ta dwe tounen kot Chama ankò pou nou ta konnen kisa k pase l. Fòk nou ta retounen pita, paske nou pa konprann sa k ap pase a. Gen youn nan yo ki di tou, ta sanble dam nan Chama di l pa rekonèt la, li genlè rekonèt li. Yo di, antouka, n ap tounen kot Chama pita pou n konnen sa k pase. Jan ke yo te planifye sa, yo retounen pou yo vini kot Chama. E alantre yo konsa, yo sezi. Poukisa? Paske yo wè se menm dam ki t ap vann nan lari a, se li ki chita devan galri a. Donk, yo avanse, yo salye dam nan. Donk, yo tou pwofite ap remèsye l pou sajès li bay sa yo. Epi apre sa, yo di ke se Chama yo te bezwen, yo te vin kot Chama paske yo se zanmi Chama. E se konsa dam nan ta pral reponn yo pou l te di ke li menm, li se manman Chama. E n ap gade la, staff la ki sezi, yo etone, yo di kòman manman Chama? Yo di kòman sa fè fèt? Kote Chama? Epi nou pral wè la, li pral rele Chama anndan pou Chama vini. E lè Chama vini, li sezi, li pantan, paske li pa t atann ke se zanmi l yo t ap vin lakay li nan lè sa. Donk, n ap gade la, Chama ki pa ka di yon mo. Li pa ka di yon mo ansanm avèk staff la, paske li te deja di li pa rekonèt dam nan. E n ap gade gen youn nan staff la ki di, m te kwè w te di w pa rekonèt dam nan. E vwala dam nan se manman w li ye. Eksplike nou non. E se lè sa Chama pral di wi, li te pè prezante manman l paske manman l te manke yon zye. E manman l ki tou pwofite tan sa pou l rakonte istwa ke se pandan ke Chama li menm li te timoun, li t ap jwe avèk yon lòt timoun parèy li, e yon bwa te arive rantre nan zye Chama. E tout doktè, tout lopital, tout kote li te ale, yo te wè ke zye sa se chanje pou l te chanje l. E li menm li pa t gen lechwa. Li te oblije pran grenn zye pa l lan, li te mete l nan pa Chama ki pa t ka itilize a. E se la n ap wè staff la ki tris de istwa. Donk, n ap gade manman ki pa ka kenbe dlo nan je l apre tout sakrifis sa, e Chama ki pa t janm rive ba l enpòtans ke li merite a. Waw, sa vrèman tris. Manman ki kontinye pa ka kenbe dlo nan je l, l ap eksplike staff lan, zanmi Chama yo, kòman sa te pase. E zanmi Chama yo ki twouve Chama te mechant anpil anvè manman l. E se konsa, Chama ki deside mande manman l padon. E l ale la pou l al mete ajenou devan manman l, pou l al mande l padon de fason ke l te konn aji yo. Ou menm ki t ap gade videyo sa, pa janm bliye, kèlkeswa fason an, manman w se manman w. Donk, si w te renmen videyo sa, pa bliye like, kòmante, epi pataje videyo sa. Pa bliye abòne tou si w nouvo sou paj la.